Bonjou fanmi m yo, byenveni nan Delight in the Light Ministries, yon kote espwa, gerizon avèk onè ap fleri. Mwen priye ak konfyans a Bondye ki restore a. Jodi a, n ap retounen nan istwa wa Jozyas, epi n ap wè kijan repons sensè yon lidè devan verite Bondye te ede rele yon nasyon antyè tounen vin jwenn Bondye. Nan 2 Wa, chapit 23, vèsè 25, li di nou, avan Jozyas, pa t gen okenn wa tankou li ki te tounen vin jwenn Seyè a avèk tout kè l, tout nanm li, ak tout fòs li, daprè tout lalwa Moyiz la. Lè moun panse ak chanje yon nasyon, yo souvan panse ak politik, pwogram, sistèm, estrateji, lwa, resous. E bagay sa yo enpòtan, wi. Men vrè transfòmasyon an ale pli fon pase estrikti oubyen enfrastrikti. Li rive nan kè moun. Fanmi kapab pèdi sans de direksyon yo lè verite a yon jan kòmsi kòmsa. Kominote kapab febli lè inyore verite a. Jenerasyon kapab pèdi chemen yo lè sa ki fo, ebyen, vin tounen yon bagay ki nòmal. E nasyon kapab soufri lè twonpri kontinye pran plas verite. Men restorasyon vin posib lè moun dispoze retounen nan sa ki vrè. Lè Jozyas te vin wa, Jida te byen lwen chemen Bondye nan Izrayèl. Konpwomi te vin nòmal, idolatri te gaye, simaye, e pawòl Bondye menm te neglije nèt ale. Apre sa, yo te jwenn liv lalwa a. Lè Jozyas te tande pawòl Bondye, li te reponn avèk imilite. Men repons li pa t rete sèlman nan konviksyon pèsonèl li, non. A, li te pran dè zaksyon. Li te aji. Li te retire zidòl yo. Li te retire, ebyen, tout sa k pa t fè Bondye plezi. Li te retabli adorasyon. Li te konfwonte pratik ki pa t onore Bondye. Epi li te rele pèp la tounen vin jwenn Seyè a. Dezyèm liv la, nan di Jozyas te tounen vin jwenn Bondye avèk tout kè l, tout nanm li ak tout fòs li. Nan dezyèm mwa. Lidèchip li fè nou sonje verite se pa sèlman yon bagay nou tande, verite mande yon repons. Revèy se pa sèlman eksitasyon, revèy mande yon retou. Retou vin jwenn Jezi, yon retou nan pawòl Bondye, retounen nan jistis Bondye, retounen nan yon devouman total pou li. Verite revele sa k te pèdi, verite konfwonte tou sa k vin nòmal. Verite rele nou tounen vin jwenn Bondye, e verite bay jenerasyon k ap vini yo yon fondasyon solid pou yo kanpe. Anpil moun vle renouvèlman san repantans, gerizon san onètete, transfòmasyon san verite. Men istwa Jozyas fè nou sonje renouvèlman ki gen sans kòmanse lè verite Bondye a, ebyen nou akeyi l tout bon. Lè verite retounen nan kè, chanjman kòmanse. Lè verite retounen nan kay, fanmi kapab vin pi solid. Lè verite retounen nan kominote, ebyen renouvèlman kòmanse, byen kòmanse. Lè verite onore atravè jenerasyon yo, yon lòt avni vin posib. Jodi a, poze tèt ou kesyon sa a. Ki kote Bondye ka ap rele m pou m ede retabli verite nan lavi m, nan fanmi m, nan kominote m, oswa nan jenerasyon k ap vini apre m nan? An nou priye, fanmi m. Jewova Chabahat, Seyè lame yo ak Wa sou tout nasyon yo, nou onore w jodi a. Nou salye reverans ou. Pawòl ou deklare nan Sòm 33, vèsè 12, Benediksyon pou nasyon ki gen Seyè a kòm Bondye l. Ou rete souveren sou tout nasyon yo ak tout jenerasyon yo. Ou jis, ou fidèl, non w se fidèl menm. Nan Apokalips chapit 19 vèsè 11. Sajès ou pa janm chanje, verite w dire pou toutan. Nou onore w kòm Seyè nou. O! Nou onore w kòm Seyè kè nou, Seyè kay nou, kominote n, nasyon nou, ak jenerasyon k ap vini an. Papa fidèl nou an, aliye nou pou nou ka rete anba verite ou, pou nou rete nan liy ou, pou nou rete anba volonte ou. Aprann nou bay jistis plis valè pase fasilite, epi pou n bay obeyisans plis valè pase popilarite. Menm jan ak Jozyas, lewa Jozyas, ban nou kè ki tounen vin jwenn ou, e pa limyè pa nou, anpil lòt va tounen tou, Seyè. Jodi a, anpil fwa nou lage n nan konpwomi, twonpri, endiferans espirityèl, divizyon, laperèz, sinisizm ak dezespwa. Nou lage tout bagay sa yo. Retire nou, Seyè. Nou vle retire tout bagay sa yo nan nou pou yo pa bloke, ebyen, amitye nou, relasyon nou avè w, Seyè. E Papa, nou leve devan w, chak moun k ap koute nou, epi n ap priye ansanm avèk yo, Papa. Kote gen konfizyon, pote verite pou yo. Kote gen dekourajman, restore espwa yo. Kote fanmi divize, pote gerizon avèk rekonsilyasyon. Kote yon moun pè, ebyen, lavni an, ranplase enkyetid avèk lafwa, avèk konfyans nan ou menm, Seyè. E nenpòt kote yon moun te vire lwen pawòl ou, avèk lanmou, rele yo tounen, Seyè. Mennen yo tounen vin jwenn ou, Papa. Seyè, se pou menm verite sa, gerizon sa, jistis sa, restorasyon sa rive nan fanmi nou, kominote n yo, legliz nou, lekòl nou, travay nou yo, enstitisyon n yo, ak tout domèn lidèchip avèk enfliyans. Bay moun k ap anseye, dirije, sèvi, kreye, konseye, ekri, envante, gouvène, ak pran desizyon yo, Seyè, o, avèk sajès pou yo onore, o, sa ki vrè, ba yo kouraj pou yo rejte twonpri, ba yo konpasyon pou yo sèvi moun byen ak entegrite, paske nenpòt moun n ap sèvi, al mèt se yon vè dlo, Seyè, se ou menm nou bay li, se ou menm n ap sèvi. Nou leve Ayiti ak tout nasyon sou latè devan w, Seyè. Pote gerizon kote gen blesi, pote verite kote gen twonpri, Seyè, pote jistis kote gen koripsyon, Papa, ki koze anpil soufrans, Seyè, pote lapè kote gen vyolans avèk laperèz grandi. Leve lidè ki gen entegrite, ki gen kè sansib devan w, epi ki pran desizyon ki pou pwoteje moun, pouswiv jistis, epi sèvi byen, Seyè, avèk youn lòt. E pou jenerasyon k ap vini yo, n mande w leve timoun, jenn moun avèk jenn adilt ki konnen pawòl ou, ki renmen pawòl ou e ki pratike pawòl ou, Seyè. Se pou yon jenerasyon rakonte lòt jenerasyon yo apre a bonte ou, verite ou, fidelite ou, Seyè. Soti nan kè nou, rive nan kay nou, soti nan kominote n, rive nan nasyon n yo, epi soti nan jenerasyon sa, rive nan lòt jenerasyon k ap vini. Se pou verite ou pote gerizon, jistis, renouvèlman avèk restorasyon. Papa, ki gen mizèrikòd lan, nou renmen w. O, nou repanti de peche nou yo, de dezobeyisans nou yo, de tèt di nou yo. Padone n pou fwa n te inyore verite w. Padone n pou fwa, Seyè, nou te kite konpwomi ranplase konviksyon. Padone n pou lè laperèz te fè n rete an silans, lè n te endiferan, nou pa t aji kote n te dwe aji, oswa lè dezespwa te fè nou sispann kwè chanjman posib. Padone n pou tout bagay nou te tolere alò ke n pa t sipoze tolere yo, Seyè. Menm jan avèk lewa Jozyas e dan le pase, ban nou kè ki dispoze tounen vin jwenn ou avèk tout fòs nou, Seyè. E se demann nou fè pou tout pèp ayisyen, kote pou tout jenou flechi, pou tout lang deklare ke Jezi Kris se le Rwa dè Rwa. Se sa n mande w pou tout kwen latè, pou lemonn antye. Se pou jenou flechi, pou lang deklare, pou yo sispann konpwomi, twonpri, laperèz, sinisizm, endiferans, o rasizm, o enkyetid, dezespwa, Seyè, O, move lavi, koripsyon. O, nou lage tout nan men w, Seyè. Nou repanti nasyonalman e entènasyonalman, Seyè. Nou mande w tanpri, reyaliye lavi nou avèk verite w, Seyè. Bondye ki pli wo a, El Elyon, nou mete tout nasyon ak tout jenerasyon nan men w. Pawòl ou deklare nan Abakik 2, vèsè 14, paske l te pral ranpli avèk konesans glwa Seyè a, menm jan dlo kouvri lamè. Amèn. Nou kwè pa gen okenn fènwa ki pli gran pase limyè w, epi pa gen okenn jenerasyon k twò lwen pou gras ou rive jwenn li. Se poutèt sa, jodi a nou deklare verite ap leve nèt ale, espwa ap leve ankò, fanmi yo ap restore, amèn, nan le non précieux de Jésus-Christ. Kominote yo ap renouvle, Ayiti ap restore nan le non précieux de Jésus-Christ. Amerika ap restore, lemonn ap restore, nasyon yo ap fè eksperyans mizèrikòd ou, e jenerasyon k ap vini yo pral konnen bonte ou, Seyè. O, nou va temwaye bonte ou jiska sa kaba. E nou pral rete fidèl pou nou pote verite ou pli devan. Nan le non précieux de Jésus-Christ nou priye ou. Amèn. Leson pou nou sonje jodi a, verite nou pote avèk fidelite kapab ede restore tout yon jenerasyon. Anvan n fini, sonje revèy kòmanse pèsonèlman, e restorasyon pli pwofon an kòmanse lè nou rekonsilye avèk Bondye atravè Jezi Kris. Jezi di, se mwen menm ki chemen an, se mwen menm ki verite a, se mwen menm ki lavi a, nan Jan 14, vèsè 6. Zanmi m, si gen youn nan nou k ap koute m la, panko mete lafwa nou nan Jezi Kris, ki panko resevwa don gratwit sa a, gratis, kote ou ka resevwa sali, sali ou pa lafwa, ebyen ou ka fè l jodi a, wi. Bondye renmen w, Jezi te mouri pou peche w, li te leve sòti vivan ankò, epi l ofri w padon, yon nouvo lavi, restorasyon, ebyen relasyon pèsonèl ak lavi etènèl. Women 10, 9, vèsè di nou, ebyen anseye nou, e si nou konfese Jezi kòm Seyè nou, ebyen nou kwè nan kè n ke Bondye te leve l sòti vivan nan lanmò, n ap sove, wi. Nan Women 10 vèsè 9, wi, verite sa ye. Si w pare pou mete lafwa w nan li, ou kapab priye konsa apre m. Seyè Jezi, mwen kwè w te mouri pou peche mwen epi ou te leve sòti vivan ankò. Padone m, sove m, epi restore m. Mwen mete lafwa mwen nan ou kòm Seyè m ak Sovè m. Ranpli mwen ak Sentespri w epi ede mwen swiv ou pandan tout lavi m. Mèsi paske w renmen m. Mèsi paske w sove m. Nan non Jezi Kris mwen priye w. Si w te fè priyè sa ak tout kè w, zanmi m, byenveni nan fanmi Bondye. Men felisitasyon, vwayaj ou avèk Jezi Kris fenk kòmanse. E fanmi m yo, les abonnés, tanpri pataje devosyon jodi a ak yon moun pou ankouraje l. E sesi, ankouraje lòt moun tou abòne nan chanèl la pou yo ka jwenn resous e lè yo bezwen, paske nou gen resous chak jou ki pwojte. Oui, le bonheur et la grâce t'accompagneront tous les jours de ta vie, et tu habiteras dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de tes jours. Sonje byen, fanmi m yo, n ap sèvi yon Bondye ki restore. N ap avanse de gras rive nan pi gran glwa Seyè a. Rete ankouraje, rete restore, fè de Letènèl tes délices, fè Seyè a pi gran jwa lavi w, e w p ap janm regrèt sa. Delight in the light always.